Frè m ak sè m nan peyi Dayiti, patikilyèman nan depatman Nòdès, onè respè pou nou tout. Onè respè epi bravo pou nou tout nan Nòdès k ap defann diyite ak souverènte peyi nou, Ayiti, menm jan pèp Pòtoprens lan te fè l jou ki te 7 jiyè 2021, lè yo t ap mare sòlda kolonbyen yo. Sitiyasyon peyi nou grav. Nou, pèp la, anfas tout kalite menas, andedan kou deyò peyi a. Otorite Leta yo, ki ta dwe defann nou, ap rerèl osekou nan Kafou Fèy, pèp Kanaan, pèp Matisan, pèp Fò Jak, pèp k ap soufri. Otorite sa yo rete bèbè, paske yo antann yo ak oligak pou mete pye sou kou nou. Mwen konnen nou. Mwen konnen nou te konprann danje a depi lè 7 jiyè 2021, etranje, oligak mete ak politisyen peyi Dayiti peye mèsenè pou vin krabinen prezidan nou, Jovenel Moïse. Apre krim sa a, asasen yo te panse yo antere pwojè ak rèv prezidan an gen pou nou. Reyaksyon moun Grandans apre 26 mwa soufrans, leve kanpe moun Nòdès pou pwojè priz dlo sou rivyè Masak la kontinye, voye yon kokennchenn mesaj bay asasen yo. Nou touye prezidan Jovenel, men nou pa ka touye rèv devlòpman tout yon pèp. Leve kanpe pou kanal Masak la pèmèt nou wè ke tout atoufè ki te nan konplo kont Ayiti e kont rèv pèp la kòmanse pran sant lanbi a. Lanbi rasanbleman k ap sonnen toupatou nan peyi a, tankou nan dyaspora a, pou fè respekte dwa grandèt ke pèp ayisyen genyen. Mobilizasyon nasyonal e entènasyonal ke leve kanpe Nòdès la fè montre ke tradisyon istorik goumen pou libète ak respè diyite nou kòm pèp ayisyen toujou la malgre tout zak maspinay ak abi ke ap fè nou sibi. Sonje byen, 27 me 2021, Leta ayisyen te siyen ansanm ak Leta dominiken yon kominike tèt ansanm kote 2 leta yo rekonèt epi aksepte priz dlo Ayiti pran sou rivyè Masak la legal. Menm jounal dominiken te rapòte sa, 29 me 2021. Pa bliye, Dominiken gen 11 priz sou rivyè a. Ayisyen gen yon grenn. Pèp dominiken vle viv nan lapè ak Ayisyen. Menm jan tout Ayisyen vle viv an pè ak Dominiken. Agresyon, konfwontasyon pa bon pou 2 pèp yo. Lè nou konsidere tout sa k pase nan dènye 10 jou sa yo, nou sètoblije ap poze tèt nou kesyon, ki men ki kache dèyè sa a, k ap fè ti dife volan pou pwovoke konfwontasyon ki ka fè san dominiken ak san ayisyen koule? Apre sa k pase 7 jiyè 2021 an, Ayisyen ak Dominiken dwe trè vijilan. Gade ki wout ke sòlda kolonbyen Antonio Palacios Palacios te fè lè l ap sove kite peyi a apre gwo krim kont Ayiti sa a. Ayisyen ak Dominiken dwe trè entelijan pou yo pa pran nan kou pa konprann. Menm si nou pa wè m, menm si m pa pale twò souvan, sonje ke m toujou la bò kote nou. Malgre asasen yo manke touye m 7 jiyè 2021, malgre tout lòt tantativ ki fèt sou mwen apre sa, nan Pòtoprens, nan Nòdwès, nan Nò, n ap batay pi rèd. Batay pou Tribinal Penal Entènasyonal. Batay pou lajistis triyonfe. Batay. Batay pou sekirite blayi.